Madam, mesye, fanatik Tripotay Lakay la, nou egzakteman nan Dipak, yon lokalite ki sou Chalon, toujou nan depatman Nip. Ebyen, komisè gouvènman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, kite atè Dony Bossière. Dony Bossière, misye se yon ougan ki nan zòn Mòn Koma, yon lokalite ki rele Fouyen. Tip sa li menm, li te gen non l enplike nan yon kidnaping ki te fèt nan zòn Fouyen sou madam Adrienne Sivrin, kote ke yo te anlve lakay li. Ebyen, misye te vin arete pa lapolis Aken. Pa la swit, kou dapèl Okay ta pral fè liberasyon endividi sa. Ebyen, komisè gouvèneman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, kite misye atè maten an la, li pa leve nan minit m ap pale avèk ou la, madam, mesye fanatik Tripotay Lakay. Rete konekte avèk nou pou w pa rate okenn videyo enfòmasyon nou yo. E nou konnen byen, komisè gouvèneman Miragwàn nan li menm, li detèmine pou okenn endividi mal entansyone pa travèse depatman Nip. Ebyen, jodi a la, komisè gouvèneman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, misye kite atè Dony, Dony sa li menm, depi lè misye lage nan prizon selon komisè gouvèneman, misye kontinye ap fouye machin, li mete moun opere pou li nan zòn Mòn Koma. Gen anpil sa k gen pou wè avèk fè ki sou kote wout nasyonal la, nèg yo pran malen plezi ke bare wout la chak swa pou yo kapab fouye machin k ap pase desann, ki pral Aken, ki pral Okay, ki pral Jeremi, pou yo kapab pote ale tout sa ke yo jwenn ladann. Ebyen, komisè gouvèneman Miragwàn nan li menm te enfòme nou sa, li ba nou kèk detay de sa k ap pase a. Li kite atè maten an la, Dony Sylvain, mwen kwè ke misye pral devan dwat bawon. Nou konnen komisè gouvèneman Miragwàn nan, misye se devan bawon egzakteman li voye tout endividi mal entansyone sa yo. Rete konekte avèk nou pou w pa rate okenn videyo enfòmasyon nou yo, fanatik Tripotay Lakay. Aprè Dony te fin patisipe nan kidnaping madam Adrienne Séverin, selon otorite nan lajistis Aken, ebyen yo te transfere dosye sa pa devan kabinè denstriksyon, jij enstriksyon te voye endividi sa, te voye endividi sa al jije pa devan lakou kriminèl. Ebyen, yo te fè apèl nan kad dosye a, avoka endividi sa yo te fè apèl nan kad dosye a, ebyen kou dapèl ta pral libere endividi sa yo, ki te non yo, ki te gen non yo site nan ka kidnaping ki te fèt nan lokalite Mòn Aken, sou madam Adrienne Séverin. Fanatik Tripotay Lakay, se la n ap rete avèk ou, rete konekte avèk nou pou w pa rate okenn videyo enfòmasyon nou yo. Madam, mesye, fanatik Tripotay Lakay la, nou egzakteman nan Dipak, yon lokalite ki sou Chalon, toujou nan depatman Nip. Ebyen, komisè gouvèneman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, kite atè Dony Bossière. Dony Bossière, misye se yon ougan ki nan zòn Mòn Koma, yon lokalite ki rele Fouyen. Tip sa li menm, li te gen non l enplike nan yon kidnaping ki te fèt nan zòn Fouyen sou madam Adrienne Sivrin, kote ke yo te anlve lakay li. Ebyen, misye te vin arete pa lapolis Aken. Pa la swit, kou dapèl Okay ta pral fè liberasyon endividi sa. Ebyen, komisè gouvèneman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, kite misye atè maten an la, li pa leve nan minit m ap pale avèk ou la, madam, mesye fanatik Tripotay Lakay. Rete konekte avèk nou pou w pa rate okenn videyo enfòmasyon nou yo. E nou konnen byen, komisè gouvèneman Miragwàn nan li menm, li detèmine pou okenn endividi mal entansyone pa travèse depatman Nip. Ebyen, jodi a la, komisè gouvèneman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, misye kite atè Dony, Dony sa li menm, depi lè misye lage nan prizon selon komisè gouvèneman, misye kontinye ap fouye machin, li mete moun opere pou li nan zòn Mòn Koma. Gen anpil sa k gen pou wè avèk fè ki sou kote wout nasyonal la, nèg yo pran malen plezi ke bare wout la chak swa pou yo kapab fouye machin k ap pase desann, ki pral Aken, ki pral Okay, ki pral Jeremi, pou yo kapab pote ale tout sa ke yo jwenn ladann. Ebyen, komisè gouvèneman Miragwàn nan li menm, te enfòme. enfòme nou sa, li ba nou kèk detay de sa k ap pase a, li kite atè maten an la, Donis Sylvain, mwen kwè ke misye pral devan dwat bawon. Nou konnen komisè gouvèneman Miragwàn nan, misye se devan bawon egzakteman li voye tout endividi mal entansyone sa yo. Rete konekte avèk nou pou w pa rate okenn videyo enfòmasyon nou yo, fanatik Tripotay Lakay. Aprè Dony te fin patisipe nan kidnaping madam Adrienne Séverin, selon otorite nan lajistis Aken, ebyen yo te transfere dosye sa pa devan kabinè denstriksyon, jij enstriksyon te voye endividi sa al jije pa devan lakou kriminèl. Ebyen, yo te fè apèl nan kad dosye a. Avoka endividi sa yo te fè apèl nan kad dosye a. Ebyen, kou dapèl ta pral libere endividi sa yo ki te gen non yo site nan ka kidnaping ki te fèt nan lokalite Mòn Aken sou madam Adrienne Séverin. Fanatik Tripotay Lakay, se la n ap rete avèk ou, rete konekte avèk nou pou w pa rate okenn videyo enfòmasyon nou yo.